M pa konprann sa k pase. Yèswa mennaj m pa ka jwenn, koze li selibatè, tout moun renmen, sèl mwen. Sèl mwen. Men m pa ka jwenn. Sa m manke? Gade. Se yon bon ti jèn jan la byen kanpe, byen wo, ou pèt tou jan mesye yo ye deyò a la nan djim nan. Epi m pa ka jwenn yon nèg? Sa k ap pase konsa? Men 2022 rive pou m selibatè toujou? Ki zen sa, hein? Bon, m al rele Kiki. M konnen si m pa di kèk zanmi, paske sa k ap pase a la pa nòmal. M pa ka konsa pou m pa ka jwenn yon nèg, m pa manke anyen, m gen tout, m byen anfòm. M pa manke anyen, m anfòm. M pa ka jwenn yon nèg. M rele Kiki pou m konn sa k ap pase, kòman m fè pa ka wè yon nèg. Manzè toujou gen bon ti bagay yo nan men l, m kwè l ap ban m yon ide. L ap mete m sou kou. Oh, bebe. Chérie. Ou vin bonè jodi a. Bonè, oblije. Sa k pase? Bon, jodi a pa tèlman gen travay, bagay sa yo. Mezanmi fatige wi. Anpil fatig. Yon jounen fatig cheri. Nou konnen travay la anpil nan nou. Ah, e pa de travay non, anpil travay. Anpil fatig, m fatige anpil jodi a, m fatige anpil. Chita non, repoze. Ay. Kounye a, sa w regle pou jounen an la? M la bebe. Aprè m te fin rele w la, m t al fè yon ti dòmi. Ou konnen. M trankil, m t ap tann ou. Ah, baby, ou te manke m anpil wi. Pase. Yon fanm tankou tout fanm mwen ye, epi pou m pa ka jwenn yon nèg. Sa pou m fè yo avan ke m gen travay, m gen travay pou m fè la. Waw, m gen kèk travay la pou m fè la ki enpòtan jodi a la, paske demen si Dye ve, m gen randevou a plizyè pasyan. Sa m pral fè la pou yo la? Ok. Cheri, pote ti dlo pou mwen bebe. Bebe m ap vini! Men ni chouchou. Waw manmi. Ok. Chita w pa la manmi cheri. Pale non bebe. Ki pwojè ou genyen? Pase pou m byen di w, m pa ka rete sèlman nan afè travay sa sèlman. Imajine w byen, kèlkeswa nèg ou wè ki gen lajan, ki vin yon milyonè, se pa de medsen, de enjenyè, de agwonòm sèlman li fokis. Se nan yon biznis li chache, li antre tèt li, epi li jwenn bèl òganizasyon, epi ki ke l avanse, ke l travay, epi l vin gen kòb. Wi, ou gen rezon wi. Men baby ban m di w yon bagay, si toutfwa ke mwen ta fè w antre, m ta fè w fè yon 2 ane nan enfimyè, kisa w panse? Ah bebe, ou konnen m pa renmen l. Men si w pa renmen l, pwojè m gen la, se yon famasi m bezwen met kanpe. Rele Kiki. Jere baz mwen la, m pral rele la, m konn baz mwen ap jere. M renmen w tou beb. M ap travay pou ou. Mèsi beb. Fè la. Alexandra. Waw. Ebyen, gade sa. Alexandra k ap deranje m konsa. Ebyen, gade sa. Pran apèl la jis pou w ka konn sa l ye. Ma cocotte. Kiki kòman w ye ma chérie? M anfòm e ou menm? Sa k pase? Sa w genyen? Ki mirak ou rele m? Ah ma chérie m konnen m gen pwoblèm. M gen anpil pwoblèm e sak fè mwen rele w la paske m gen pwoblèm, m gen pwoblèm chérie. Ou pa m ba sou jwèt ou menm? Kòman sa? Mezanmi pitit oh, men nou an 2022 wi. Epi m selibatè toujou wi pitit. Oh! 2022 rive, ou selibatè? Ah non. Ebyen w ap jwe. Ah madanm, m rele w la e pou m ka wè sa w ap fè mwen, m konnen w gen ti zanmi bagay sa yo pou wè kòman w te ka jere m sou pa w. De tout fason, m p ap rete twòp nan telefòn nan avè w. Kite m di w yon bagay. M gon eleman ki rele Manno May. Ou wè sa? Sa son kout. Ap pran sa sou de ti chèz. Manno May. Jan w tande a. Sa w te panse? Manno May manmi. E li menm ki te fè m jwenn avèk doktè sa a. E li te fè w jwenn nèg la vre? M ap byen pase bebe. Mèt di Mannomay mèsi wi. Wi, m ap refè w li. Ou pa bezwen enkyete w. Oh. Bagay serye wi. Mwen bay ti jènjan adrès mwen pou l vin lakay mwen pou l ka vin jere m pitit. Mwen menm gen pwoblèm madanm. Ok kòkòt, ban m di w, pou bon jan enfòmasyon, wè nèg sa, li pa travay san lajan. Hum! Kidonk, aranje w pou jere l jan w ta sipoze jere l, paske l p ap travay san kòb. Ah non, ou konnen m pa gen pwoblèm lajan. Se pou lajan. Ou konnen m ap peye sa, m ap jere sa, madanm m jis pa vle selibatè ankò, m bezwen yon nèg sè m. M pa ka ret konsa. Pa gen pwoblèm madanm. Nou mèt fè l vini m ap jere l. Se pou kòb nou pa gen pwoblèm sa a, m ap jere l kòkòt. Se m pa ka ret konsa pitit. Bon nan 2022 wi. M pa menm menm anvi fè yon ti soti la koz m pa gen nèg m pa ka soti. Se tout sa m nan lari konsa. Ebyen ok kòkòt pa gen pwoblèm. Ou mèt ba l adrès la. Dakò madanm mèsi. Mèsi anpil wi kòkòt. Ou pa konn sa w ap fè pou mwen la sè m. Ebyen ok kòkòt. M ale wi, nèg la ap ban m cho. Moun nan bezwen, moun nan bezwen, li bezwen nèg, e pou l chache, oh. Bebe, sa w gen la? An pasan cheri, fò m ta tou rele Mannomay. Ebyen cheri, rele Mannomay jis menm pou nou ka kontinye pwojè nou an. Oh, ok. Bagay, yon bagay, yon bagay, yon bagay, yon bagay, yon kesyon de Mannomay. Bon, bebe, talè. Mannomay fin fè sa li te fè pou ou deja cheri. Cheri doudou, mon amour de moi, sa k ap fèt? M anfòm. Tande non. M gon misyon pou ou, konsa? Ou cho? M gon misyon pou ou. Mwen gen yon zanmi m. Ou konnen li bezwen yon mennaj. Sa vle di m konnen w ka jere ti sa a, kidonk se pou sa m rele w. Li rele Alexandra. M ap voye lokasyon an ba ou, yon fason pou w ka jere sa pou li. Pa neglije sou sa non. Bebe fè vit, fè vit. Pa neglije sou sa. Sa vle di li bezwen, li bezwen l ijan. Epi, se konnya la m ta pral nan èpòt la la wi, paske m gon, m gon, m gon dam la ki mete m fè yon rechèch yon nèg pou li. Li di m konsa l bezwen yon nèg, se nèg k ap viv lòt bò l bezwen, sa vle di bezwen yon dyaspora. Konnya mwen menm la se nan èpòt la m t ap rive la, pou m wè kòmsi kenpòt sa m jwenn m met men sou li epi m te ka fè l jwenn nou, ou konprann, pou m te ka fè l jwenn nèg la. Kòman fè nan èpòt piti? Ki nan èpòt sa w ap prale an? Antouka degaje w pou jere sa. Fè sa pou mwen paske w p ap pèdi l. Ok? M konte sou ou wi Manno. Ou pako fini baby? Ebyen ok baby. Se manke pou m pa ka jwenn yon nèg la. Se kiyès silvouplè? Se Mannomay. Ah ok. Oh ou rive rapid. Salut la madame. Bonsoir. Kòman w ye? Anfòm. Ou anfòm? Bèl mesye. Bon, nou nou la gras a Dye. Ok. Monchè, ou an pasan, ou ret lwen wi. Wi, pa ou konnen. Chita, chita, e biznis mwen vin pale. Ya, vwala, vwala. Mwen pa lwen, e biznis k ap fèt. Vwala, vwala, sa w di a se sa. Bon, M te gen yon gran pakou m ta pral fè. Paske m gon yon demwazèl ki bezwen yon dyaspora. E pi li te di m fè demach la pou li, kòb li gentan nan men m tou sa. Se sèl bagay m pa renmen fè kòmsi lè kòb yon moun nan men m, epi mwen menm pou m pou m apral kòmsi sèvi lòt moun. Men etandone ke Kiki se bon zanmi m, e se mwen menm tou m te fè demach pou li tou, tout bagay te pase oke, pou le moman la tout bagay oke. Epi, m te jije ke si l gon zanmi l ki nan pwoblèm, moun nan vrèman dans le besoin, nan emèjènsi. Epi m te jije ke nòmal pou m te rive sou, apre sa di m non. Ah, m gen pwoblèm baz. Gade. Sa w wè m manke? Fon ti kanpe, fon ti kanpe. Men ki sa k pase? Pou kont mwen m la. M pa ka jwenn yon nèg. M pa manke anyen, m anfòm, m bèl tifi. M ap viv nan kay sa pou kont mwen. Waww. Non m bezwen nèg wi. E poutèt sa m te rele Kiki kounya l refere m avè w li di w ka ede m. Machè an pasan, m pa Bondye. Men, m gen rezilta ti pwoblèm sa. Nan moman la m pa ba w manti se bagay tikè magazin m ap jere. 2 lane yo m ap bay sèlman. Ou serye? Ya! M gentan bay, bon, imajine w, Kiki gentan gen doktè 2 lane. E m gen kèk lòt ankò ki gentan gen bòkò 2 lane. Ou konprann? Bon, wè aktyèlman la, gen youn m sot jere la pou yon dam la, li menm la, s on gadyen 2 lane. M pa bezwen gadyen a papa. M menm m bezwen yon nèg, mwen m ap ba w stil. Gen bagay sa k fè m selibatè. Bon, ok. Paske nèg mwen an m gen fòm m vle l, stil fason m vle l. A men ok, pa gen pwoblèm. M pa vle nenpòt bagay. Bon, se konsa tou mwen menm m fè biznis mwen tou. Ou konn sa w pral fè pou mwen la kòm sèvis? Dekrive, w a pral dekrive tip de nèg ou renmen an, nan stil ou bezwen nan, tay, gwosè, tout sa, si w renmen nèg ki wo, si w renmen nèg ki kout, epi w ap di m, w konprann, pou m kòmanse mete w, epi de jodi an menm, de jodi an menm, m ap kòmanse fè rechèch la pou ou, epi m ap pull up sou ou an granmoun. Ou panse w ap gentan jere sa wi? Non, imajine w, mwen m se satelit mond lan m ye nan sans sa. Dwè domèn sa. Bon, mwen pa janm mande w li a wi papa. Cheri, m pa ta ka pran kòb ou, an pasan. Epi nou poko fè tout travay la. Epi ou gen bon chans wi, ou gen bon chans m vin la m kòmanse pale san ke m poko mande w touche. Sa k fè sa paske se Kiki k refere m. Dakò? Ok. Tip de nèg prefere w? M vle yon nèg bèl wotè. Bèl wotè. Ou wè lè w konn al nan gym ou wè mesye yo yon ti jan gwosè pekto yo ba. Bèl pekto. Bèl bagay. Byen anfòm. 6 pat. Jenòm 6 pat. Grand tay. M renmen nèg nwa anpil fòl on bèl nèg nwa wi. Bèl nwa. Bon map fè rechèch la pou ou men ou konnen konnya la ti bagay ti krèm eklèsisant bagay sa yo ou konprann sa m vle di. Non alò se pa yon bobista map ba ou men sa vle di m konprann men etan done ke ou konnen kòmsi konnya la moun imajine w imajine w son lòt standa kap viv ane a chanje sa vle di ou ka jwenn yon ti jan klè ou konprann sa m vle di w lan men kanmenm son black wap gen nan men w ou konprann alò gen nwa gen nwè. Men, Son nwè ou bezwen osinon on nwa? On nwa. M swete w fokis sou sa m di w la. Fò l gen bèl pekto, gwo ponyèt. Fò l gen 6 pak. 6 pak. Jan w wè m ap di w. T'inquiète pas mon amour. Ok. Nèg 6 pak. Aprè sa m ka bat ou pou lajan m nan wi baz. E pa paske m selibatè m pral pran nenpòt bagay nan men w non. Ban m di w, si w te ka fè sa w pral fè a, ou t ap fè l ou menm menm. Se pa mwen menm yo t ap refere w. Dakò, m se yon pwofesyonèl nan sa m ap fè a. E premye moun tou wi m jwenn k ap pase m nan domèn mwen an. M pa al lekòl pou sa. M pa pase w lòd. M just ap di w jan m renmen bagay la. E sa fè m Pa m gate anpil kòb pou mwen nan domèn sa. M ap bay pou ban m bagay la jan m vle l. Yon pwofesyonèl pa yon jwèt dakò? Bon, e se jan m di w lan, tout dosye yo la, m gentan genyen yo la. M ap jere w jan m sipoze jere w. Bon, ou gen chans wi, m kòmanse pale ansanm avè w konsa, m pa menm gen, m pa menm mande w kòb. M pa gen pwoblèm lajan papa. So, e ou mèt kòmanse ban m avans lan, se pou 1000 dola, 1000 dola m travay. 1000 dola m fè sa pou ou. M pa gen pwoblèm, mwen depi w jere m bagay la jan m mande w li a. M pa gen pwoblèm pou m ba w kòb ou, mwen apre sa n ap nan kont baz. M pa gen pwoblèm kòb papa. M ap ba w kòb mwen konsa m ap bat ou pou li. Si w pa ban m travay la jan w wè m mande w. Epi tou, an pasan, m gen pou m pale avèk Kiki wi. Paske m pa janm fè fas kare avèk jan de kliyan sa yo. Paske m di w m selibatè, w panse w pral pran nenpòt bagay pou pot ban mwen. M pa menm konnen si kòb w ap ban m yo menm pa menm fo. M swete nèg ou pral ban m nan pa fo tou. Gason son yon pyès enpòtan. Menm si l ta fo, l ap vin orijinal nan men w. Se ou ki pou al chache yon jan pou w trete l tou. Se sa. Alò, e la madam, 24 èdtan p ap rive pou w jwenn rezilta, pou w gen rezilta w nan men w. M espere sa, papa. Pandan w ap tann yon nèg ki nòmal, mete w chik chèk chòk, m ap vin sou ou. M ap pull up sou ou, dakò? E m swete ke w pase yon bòn jounen. M swete m kontan travay la tou. Dakò chouchou. Ok. Ok. Se te yon reyèl plezi. Pa gen pwoblèm menm mesye, m ap pran. Ah, mon Dieu! M swete l ban m travay la jan m mande li a. M byen tout bèt la ban mwen. Mwen gade si Manno byen jere m. Gade si m ap desi de li. Si l ap ban m bon nèg la. Li vin rapid wi. Li genlè travay byen. Depi l byen jere m la, m ap refere lòt ti baz mwen an k pa gen nèg la. Wi! Se ki? Ya cheri, se Manno May. Ah ok, ou mèt antre cheri, m ap vin kounya kay pou ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. E freo, antre non, antre non, antre, antre. Ou mèt kanpe la, ou konprann sa m vle di w la? Kanpe la, fèmen pòt la, fèmen pòt la. Kijan misye kanpe la? Baz, ou pa vin fè m pran wout la non men. Yon trik map jere, ou konprann sa m vle di w la, fanm nan se fanm e fanm ki bezwen pekto, nèg ki gen pekto l bezwen. Ya, tou jere prestans, prestans. Bon, epi, de, bon, antre, antre vant ou non. So, alò, ya, monte l plis. Ya, wè la, lè l pa ou konprann sa m vle di w. Ok. La madam Alexandra! M ap vini, m ap vini. Mezanmi Manno vini rapid. M te di w mwen menm m pa bay, m pa bay vye travay alò. Ou travay rapid wi. Oh oh, sa w ap di konsa madanm? Sa w wè? Ou travay. Ou gen biznis nan w. Bon, m pa ka mete l chita la non alò. E, chita la, chita la. Ou pa ta bon bagay. Non la madanm, nou pa bezwen. Se jan m di w lan, mwen menm se konsa m jere travay mwen ak tout kliyan. Alò, e freo, se jan m di w lan. Sa se. Jan m te mande w. Jan, ah, wè, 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 gen bagay, gen bagay. Ou pa menm frape fò, ou pa menm frape fò. Gen bagay. Apa m poko ka manyen w pran kòb mwen. Non! Ah, men ou poko fin peye m alò. Fò m gade si machandiz la bon, ou pa ka anraje konsa ou pa vle m manyen. Bon, ban m prezante nou. E Antoine, sa se madanm ou frè. Ok. M ba l lanmen, oh, zanmi, prezante. E Alexandra, se nèg ou, ki se Antoine. Sa w wè. Gen wotè a. Gen bagay. Kòman ti kanpe pou mwen? Wè, gen bagay. Jan m te mande w. Jere prestans lan, jere prestans lan, jere prestans lan. Mwen menm poko wè si te 6 pak yo. Ou konnen fò m gade si tout bagay la. Tout bagay la. Ou pa bezwen kòmsi ou met chita. Ou pa bezwen gentan kòmsi pral kraze kò a pral gade. E sa ki bagay lè w rive sou kabann. E, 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 ban m di w bagay la madam Alexandra. Sa w konnen ki pi bèl nan listwa? E nan dream m sot retire l la. Antrenè a pa t menm vle kite m sot avè l menm non m di non, se pou jis pou yon ti tan. Ya. Non men fòm mwen moun pa konn achte chat nan sak. M pral ba w rès kòb la. Ah, sa ou mèt ban m kòb la pou sa mwen m ap pral la pou sa tcheke. Non, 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 biznis pa fèt konsa. Men fò m gade si tout bagay yo kòrèk jan m te di. Sa vle di 6 pak. Tout bagay nòmal. Ou konn sa m di la, m konn misye depi lontan. Men, yo konnen se bon sèvis ou bay. Se kòmsi m wè pekto a manke di. Manke di? Non, ou konnen ni ma pou nou mache vin. Ti danse l mwen cheri. Alò, vle bon vre wi men bon bon. Ou poko konprann Nou pral, nou pral, nou pral, nou pral fè, nou pral gade ou konnen fò nèg la. Ou konnen depi ou vin aba la fò l kòmanse ap fè m wè si bagay yo nòmal. A men tcheke, tcheke machandiz la, tcheke machandiz la. Pase mwen m bezwen ale. Fò m gade, fò m gade sa k genyen, ou pa ka pot bagay pou mwen cheri, fon ti kanpe fò m ka gade pou m ka verifye sa. Jere prestans ou frè, jere prestans ou. E sa? Wè lè m te di w mache a, mache a anpil la. Ou pale twòp, kite m verifye. Fon ti kanpe baby, ann gade, ann gade sa k gen nan machandiz la. Oh oh, sa k ap pase w la pou w ap swe? Non, ou konnen se estrès la, ou konn sa m di w non. Se, misye pa t di m si gen osi bèl moun konsa, hein. Oh, bagay serye baby. Non, m ap gade. M ap gade sa k gen la, fò m, fò m, fò m gade. Sa w gon sispèk la? Kòman m, ki tenten sa m sispèk? Talè, talè cheri, ou konn sa m di w non, e, ou konnen nou menm nou son. Mwen menm kilè m pral bat ou? Fon ti kanpe, fon ti kanpe pou ka pou ka ede m wè sa k ap pase a. Fon ti kanpe. Jere prestans, jere prestans. Eh nèg yon nèg bèl prestans konsa. Antoulèka wotè a li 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 bon. M te mande w wotè a. Banm banm gade, banm gade nan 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 nan. Wi, wotè ou gen. Men kòman son bon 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 mayo plwaye. Non, pa pa enkyete w, ou konnen lè w fèk sot nan jimnas ou konn sa m di w non. Ya, epi w pa pran fredi, ou pa pran ou pa pran bouch ou konnen lè w sot nan cho ou pa ka kou al nan fre. Anben ok, m pran gade. Pase m te mande w 6 pak tou. 6 pak, wi 6 pak la nan nan ajanda. W ap jwenn 6 non, ou nan pran 12. Sa vle di e jim nan k fè l gen mayo a bon. Non, paske w konnen lè l sot nan cho konsa l pa ka al nan fre. Non, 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 may! Hum! Lajan m nan men w. Sa kap pase konsa hein? Antouka. Pa enkyete cheri, pa enkyete. Kite m gade non. An e pa tcheke map tcheke. E tcheke map tcheke. Fò m tcheke. M pa tap ka achte bagay yo konsa nan non. Epi lap vin di m o wi, biznis li byen fonksyone, on nèg a 50 may! 50 may! Oh men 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 dream sa. Manno may pral kale w. Kisa m fè ou pral kale m nan? Kòmsi m wè nèg la gen plis vant ke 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 pekto. Bon, sa wè lè m di w konsa gen jan de antrenè sa yo ou pa sipoze kite ap travay avè w nan gym nan. Cheri m ban m di w bagay de son. Manno pa vin di m anyen. Son dreamer la wi. Wap voye nèg la pa la di w sotrèl. Kot Manman kot lajanm nan tonbe la m poko konn m poko fini m pral m pa konn nan gwo vant sa si gen 6 pak men lajè vant nèg la epi w di m ou pot nèg 6 pak ban mwen Nèg la gen bèl ti koulè bèl ti cheve bèl wotè eh Apa zen an Sa ka rive paske l kanpe twòp ki fè sa Non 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 mwen menm lè Kiki te di m konsa ou konn jere bagay la m te gen konfyans nan ou paske Kiki gon bon nèg ou ba l on bon nèg mwen menm ou pot salopri a bay. Kòman sa? Ou wè bagay, ou wè lè m di w konsa vye antrenè sa k ap travay pou ou a pa bon. Ki antrenè? Men nèg sa pa janm konn al nan djim la. Gade nèg la pou wè non. Ou wè lè tou fèy planch bouyi o vant. Ou pa konn lè w pase twòp solèy epi yo gonfle. Antrenè a di m konsa mache diri lè m vin fè. Ebyen antrenè a pa konn sa pou l te di w manje tonton. Bon kòman mwen m poko m poko fin pale a Manno may paske m poko konprann sa k ap pase a la. Sa k ap pase a la m poko konprann li Manno. Ou pa ka di m wap pran lajan, ou di m wap pran nèg 6, m pa gen pwoblèm a wotè a, m te mande w wo nwa bagay sa. Wi sa nan ajanda. E koulè a nan ajanda. Koulè a nan ajanda. Bon bat la pat nan ajanda non baby. Men ou konnen dèfwa ou konprann gen moun tou doktè voye pou kase vant yo pou fè ti spò ou konprann kounye a pandan lap retire nan vant lan lap mete nan. Doktè a te dwe ban mwen pou te pote pou m te kase vant li. Lè w vin di m, lè w te la m te dwe chache nèg pou mwen pou m te kase vant. M te pral chache nèg pou m te kase vant yo pou ou. Ebyen bon bagay yo rele spò kabann. Si w ap fè spò kabann nan tout ka. Sa pa gate m! M te di w pou pote m a tout 6 pak la, tout bagay. M te di w pou pote l ban mwen konsa. Ou li pa menm sa li m gentan wè l. M gentan wè l. Mwen nan gade nan kaka m twouve m kounye a la. Nan m yon bagay yon bagay espesyal. W ap granmouse m tout jou fè avè l nan men w yo. Mwen ki gentan byen kontan travay la, pi gade l ap vin ouvè kò l wi gade. Cheri gad pak yo, gad pak yo. Antouka, m gad sa. M gade. Gen pak. Apa l pè leve men l? Men kot lajan m nan tonbe a wi. Manman mwen sa sa ye la? Bon kounya manman mwen kisa w fè m la hein? Sa w fè m la? Kisa m fè? Kite m fini. Bon mwen menm kote w jwenn avè l? Ou di m ou bay fanm bòkò de lane, ou bay doktè de lane, ou bay gadyen de lane. Bon sa bagay sa menm ye de lane li menm? On pekto de lane. Oh!